nouvèl videyo. Jis avan mwen antre nan videyo nou gen jodi a, mwen pran yon ti tan pou m salye tout ansyen e tout nouvo abòne m yo. Mwen di mèsi a chak moun ki toujou abòne, ki toujou kòmante. Ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, mwen di w mèsi anpil. E lè w abòne chanèl la, mwen ou pa ta wè kòman jan kè m kontan pou lè w abòne chanèl la. Videyo mwen gen jodi a, mwen pral lave cheve m. Mwen te deside montre nou kòman mwen lave cheve m. Mwen toujou fè videyo pou nou, men mwen pa janm fè videyo pou montre nou kòman mwen lave cheve a. N ap gade, nou wè mwen gen lèt kokoye, mwen pral lave cheve a. Epi mwen te vide lèt kokoye a nan yon ti bòl, apre sa, mwen pran lèt kokoye a, mwen aplike l nan cheve m, jan nou wè m ap fè l la. Mwen toujou renmen sèvi ansanm avè lèt kokoye, paske li vrèman fè cheve m byen anpil. Lè m lave cheve m ansanm avè lèt kokoye, mwen wè cheve a vrèman nòmal, mwen wè cheve a vrèman fen. Cheve a fen, epi cheve a vrèman grandi. Mwen wè l fè cheve m byen. Mwen toujou lave l. Lèt kokoye n ap jwenn li tout kote. N ap jwenn li nan makèt, tout kote, paske bon, m pa konn pou Ayiti, men sitou pou Brezil, lèt kokoye a vrèman fasil pou ka jwenn li. Apre sa, mwen aplike l nan cheve a. Chak pye mwen fin aplike li, mwen trese l de dwèt. Jan nou wè m ap fè l la. Pa neglije fè l, medam. Toujou pran swen cheve nou. Epi pa bliye, Jezi renmen nou anpil. Nou konnen depi nou rive sou paj Nini PR, li p ap pa di nou Jezi renmen nou anpil. Jezi renmen nou anpil, medam, mesye. Li pa lwen pou l retounen. Lè nou gade sa k ap pase nan mond lan, nou wè Jezi pa lwen pou l retounen. Ann nou asèpte l, ann mete l nan lavi nou. Pa tann se lè yon malè rive w pou w asèpte Jezi. Pa tann se lè w fè yon aksidan pou w asèpte Jezi. Pa tann se lè ou pase yon gwo maladi epi pou w asèpte Jezi. Pa kite Jezi pran w nan kondisyon sa. Paske Bondye li menm depi l vle pran nou, kenpòt fason l ap pran nou kanmenm. Ke nou vle, ke nou pa vle, l ap pran nou. Ann pa kite l pran nou nan sitiyasyon ki grav. Ann asèpte l anvan l twò ta. Apre sa, mwen te pran cheve a, mwen te fin pase lèt kokoye a, epi mwen te rantre yon chasè ladan li. Ou ka mete kapichon, paske mwen m t ap chache kapichon, mwen pa wè l, mwen te pran yon chasè, mwen mete ladan l. Apre sa, lè m fini, mwen kite l fè 30 a 40 minit. Lè m fini, m al lave l. Mwen te rense l avan mwen retire lèt kokoye a, jan nou wè m ap fè l la. Mwen retire lèt kokoye a avan. Ann gade ansanm avè m mes amours kòman mwen t ap lave cheve m. Pa bliye abòne, pa bliye kòmante, pa bliye voye videyo a bay yon fanmi w, yon zanmi w, envite l sou chanèl Nini PR. Vin fè yon sèl ansanm avèk nou. N ap jwenn plizyè videyo sou chanèl la. Se pa sèl videyo cheve n ap jwenn sou chanèl la. Mwen pral fè videyo jwèt, n ap jwenn jwèt. M pa di prank non medam, paske m pa nan prank e mwen pè goumen. Mwen pa konn goumen, m pa vle pou yo kraze m nan prank yo, mwen pa nan prank. Men n ap jwenn bèl ti videyo jwèt sou chanèl la. Epi n ap jwenn resèt pou cheve nou. N ap jwenn anpil lòt ti videyo. Men prank lan, m pa asire nou, mwen pa nan prank. N ap jwenn bèl ti resèt pou cheve nou. Kòman pou nou pran swen cheve nou, bèl ti videyo jwèt, bèl ti vlog. N ap jwenn yo sou chanèl la. Toujou pataje, ede nou grandi. San ou menm pa t ap gen Nini PR. Se gras a nou menm, gras a fanatik mwen yo ki fè mwen la toujou. Apre sa, medam, lè mwen te fin retire lèt kokoye a, m ap pale, m pa esplike nou videyo a. Lè mwen te fin retire lèt kokoye a, mwen te pran chanpou mwen te prepare pou cheve m, nou te wè l. Chanpou a, mwen te prepare l ansanm avè lalwa, mwen kwè mwen te met zonyon e mwen te mete videyo a sou chanèl la. Mwen te prepare chanpou a ansanm avè lalwa, ansanm avè jiwòf, ansanm avè zonyon vyolèt, mwen te prepare chanpou a. Chanpou n ap gade la, se avè l mwen sèvi. Li vrèman bon. E nou pa neglije. Si nou pa jwenn li kote nou, nan vil kote nou ye, oubyen nan peyi kote nou ye, nou ka sèvi avèk kenpòt chanpou ki fè cheve nou byen. Sèlman nou prepare chanpou a pou l ka agrandi cheve nou. Apre sa, lè mwen te fin lave l ansanm avèk chanpou, mwen te mete yon krèm pou cheve. Men krèm pou cheve sa, mwen sèvi ansanm avè l tankou se rens paske li kimen, li vrèman fè cheve m byen. N ap gade jan m ap pase li. Mwen te sèvi ansanm avè l lè m fin mete chanpou. Li vrèman bon, li vrèman fè cheve a bèl, medam. Li vrèman fè cheve a fen. Lè mwen fin pase l, mwen trese cheve a de dwèt paske mwen pral kite cheve a apati de 10 minit. Paske mwen pral benyen, m ap savonnen, m ap kite cheve a la, apre pou mwen rense l. Paske mwen sipoze kite l fè 10 a 15 minit. Nou wè kòman cheve a ye? Apre 15 minit, mwen te pran li, mwen te fin benyen, epi mwen te rense cheve a. Pandan w ap panse pou fè cheve w bèl, pandan w ap panse pou fè cheve w grandi, pa bliye mete Jezi nan lavi w, fè kè w bèl tou, met Jezi nan lavi nou medam. Jezi renmen nou anpil. Se pou mwen menm, se pou ou menm yo te maltrete l, se pou mwen menm, se pou ou menm yo te kloure l sou kwa. Li te swaf, li te mande dlo, yo te bay vinèg pou l te bwè. Se te pou nou menm yo te fè sa medam, pa bliye. Mesye dam, paske gen gason k pral gade videyo a tou. Pa bliye asèpte Jezi. Mete l nan lavi nou. Asèpte l. M renmen nou anpil. Asèpte Jezi. Nini PR renmen nou anpil, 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 anpil. Asèpte Jezi. Mete l nan lavi nou. Pa kite yon pwoblèm rive nou. Pa kite se nan aksidan. Pa kite se nan maladi. Pa kite se sou kabann lopital pou nou asèpte Jezi. Pa kite sa rive nou. Paske Jezi li menm li pap pèdi pitit li. Kèlkeswa jan w vle a lap pran w medam. Apre sa men kòman mwen tap rense cheve a. Mwen te fin lave l. Apre sa mwen tap rense l. Mwen te deside fè ti videyo a pou nou paske m pa ka lage fanatik mwen yo. Se gras a nou menm ki fè chanèl la rive jan l ye a. M ap mande nou avan ane a fini pou nou fè chanèl la pase ansanm avè 6K. Nou wè l pral fè 5K, li poko 5K non. M ap mande pou nou fè l pase a 6K anvan ane a fini. Apre sa, lè mwen te fin lave cheve a medam, kòm abitid, lè m fin lave cheve m, mwen toujou pran cheve a, mwen cheche l. Apre sa, mwen gen yon fè, mwen pase ladan. Brezil, yo rele l plancha. Ayiti, yo rele l fè. Mwen pase l nan cheve m. Paske depi mwen fin lave cheve m, mwen toujou detire cheve a. Apre sa, pou mwen pase yon fè ladan. Apre sa, nou wè kòman cheve a ye, medam. Cheve a vrèman nòmal. Mwen te deside fè ti videyo a pou nou. Videyo a vrèman long wi medam, na eskize m, nou konnen m t ap lave cheve a, mwen te montre nou tout sa m t ap fè, e sa k fè videyo a vrèman long aswè a. Se tout sa m te pote pou nou aswè a, fanatik mwen yo, cheri m yo, chouchou m yo. Pa bliye ankò abòne, pataje, kòmante, kite yon like, kite yon kòmant. Tout sa w pa konpwann, kite mesaj pou mwen nan yon kòmantè, m ap reponn tout fanatik mwen yo, paske Nini PR toujou disponib pou tout fanatik ki kite yon mesaj pou li, pou l kapab reponn li. Apre sa, medam mwen yo, nou gen pou n rewè ankò nan yon nouvèl videyo. Paske mwen gen yon bèl ti videyo m pral prepare pou nou, kote mwen pral prepare yon pomad pou cheve mwen. M ap pote videyo a pou nou. Se te sè nou, zanmi nou, Nini PR. N ap wè nan yon lòt ti videyo.